kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Se zanmi nou Yadli ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Jan nou kapab wè, mwen sou chanèl Jean Rony an, ke mwen travay de konsè ansanm avèk li. E sou chanèl sa a, n a pral wè m plis souvan kote ke m ap pote bèl jan de videyo sa yo pou nou. Jodi an la, videyo ke mwen pote pou nou e sijè ke n ap trete se siksè. Kòman w kapab fè siksè nan lavi w? Gen plizyè tip de siksè. Ou kapab fè siksè sou plan ekonomik, ou kapab fè siksè sou plan materyèl, e dotr siksè nou pa site. Men, jodi an la, nou pral pale w de 2 siksè sa yo. Premyèman, m ap di w pou w kapab fokis nan lavi. Si w pa fokis nan lavi, ou konnen ke ou p ap janm gen anyen k ap reyalize nan lavi w. Ou bezwen sèlman objektif. Depi w gen objektif avèk pasyans, w ap rive kote ke ou te vle rive a. Ou konn souvan tande anpil moun ap di ke men kote yo soti, e gen moun ki pase anpil mizè, konsa tou gen moun ki reyisi byen fasilman. Paske tout moun nèt pa vini menm jan, siksè tout moun pa vini menm jan. E sa k fè m ap ankouraje w, ou menm ki jèn, ou menm ki adilt, kòmanse prepare siksè w. Paske pa tann ou kòmanse vyeya pou w ap prepare siksè w. Sa vle di ke mwen di w kapab travay. Ou kapab nan yon travay ou ke wè w pa touche, m ap mande w pou w kapab fè yon ti komès. Ou kapab fè yon komès avèk 100 dola, 200 dola, konsa anplis, l ap vin agrandi. Men, il sifi ke pou w kapab kòmanse. Kòmanse se meyè fason nan lavi w pou w kapab reyisi. Paske lavi pa fè kado. Se sa k fè m ap ankouraje w travay di epi pou w ka pote siksè nan lavi w. Ok, sou plan materyèl, ou kapab fè siksè. Ou kapab genyen yon fanmi w oswa yon zanmi w. Konsa tou ou menm tou ou kapab soufri. Koz ke ou ka pa gen kote pou w rete, koz ke ou ka pa ka al lekòl, men soufri avèk pasyans e gen objektif ke w ap rive demen si Dye ve, ou kapab posede. Jodi an, m ap rakonte nou yon ti istwa. Istwa sa, se yon istwa ki vrèman vrè e se istwa pa m. Tande atantifman pou w kapab tande istwa sa. Lè mwen te lekòl klasik, mwen t ap fè setyèm jiska lafilo, mwen te oblije kite peyi m pou m te kapab ale rete nan vil Gonayiv. Ebyen, timoun, mwen pase anpil mizè, mwen pase anpil mizè, men m pa t janm dekouraje avèk lavi, paske m konnen yon jou kanmenm ke m ap reyisi. Paske m se yon moun ki kwè nan tèt mwen, e m pa kwè nan pèseswa moun, sèlman nan Bondye m kwè, epi mwen kwè nan tèt mwen anpil. Ebyen, sa ki vin rive ke timoun, mwen vini kite lekòl, epi mwen vini Brezil. Men avan mwen te vin Brezil, timoun, mwen te pase anpil mizè, kote ke mwen te konn rete lakay moun. Konsa tou, mwen te konn pase anpil mizè nan rete lakay moun. Ebyen, jounen jodi a, nou konn sa k rive, ebyen, mwen antre Brezil, ebyen, Bondye fè m kado kay pa m nan. Sou plan ekonomik, wi, Bondye pase avèk mwen. Sou plan materyèl, Bondye pase ansanm avèk mwen. Konsa ou menm tou, Bondye ka toujou pase ansanm avèk ou, men il sifi ke fò gen objektif. Ebyen, temwanyaj sa a, li kapab sèvi w yon leson, kote ke ou menm k ap soufri, ou kapab genyen demen si Dye ve. Ou kapab genyen, ou kapab reve mari pa w la, konsa tou, ou kapab reve bèl mezon w lan, ou kapab reve bèl komès ou a. Men, fò w mete aksan sou sa ki se objektif. Pa chita nan griyen dan. Ou gen yon telefòn nan men w, ou fè 24 sou 24 sou entènèt ap gade zen. Ebyen, jounen jodi a, m ka di w gen anpil opòtinite kote ke ou kapab fè kòb sou entènèt la. Ou kapab fè kòb jiska 50, jiska 100 dola pa jou, sa depan de jan ou jere biznis ou an. Ebyen, ou menm ki jèn, mwen se Yadli, mwen te kontan pote bon ti videyo sa pou ou, pou m kapab motive w. Motivasyon nan vi w se ou menm, li depan de ou menm. Li pa depan de mwen, li pa depan de yon lòt, li pa depan de sè w, li pa depan de frè w, men li depan de pwòp tèt pa w. Bay tèt ou objektif pou w kapab rive. So, se te ti konsèy sa m te pote pou nou. M ap di nou pou nou kapab abòne epi pataje chanèl la. Epi konsa tou pou yon lòt kapab wè ti videyo sa pou l kapab konnen motivasyon se kle siksè. Bye bye, mwen espere ke nou wè ankò. Abòne, tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo.